Ti Jan, alyas Lepè, leve byen bonè nan maten kòm dabitid pou l al travay. Madanm li te gentan fè manje pou li. Menm si madanm nan renmen l anpil, li twouve l pi janti ke lòt jou. Madanm li gentan prepare tout bagay pou li, ata rad li li mete sou kabann nan, soulye devan kabann li. Lepè pa poze kesyon, men li yon ti jan etone. Kounya, li prale, madanm li ba l yon bèl bizou. Lepè toujou ale nan lench a 2 zè, nan travay li byen antandi. E tankou tout lòt jou yo, li toujou rele madanm li pou l pale ak li pandan bon moman sa yo. Fwa sa a, se kinanm nan ki rele l. Nan lespri misye, li santi gen yon bagay ki pa kòdyòm. Li pa di fi a anyen. Li kontante l pwofite de bon moman. Bèl lòv ap tonbe. Se sa k fè anpil moun nan travay li rele l Lepè santimantal. Pandan l ap fè womans nan telefòn ak boubout li, li tande l di yon bonswa sansyèl. Bonsoir. San konte, li tande vwa yon gason. Pou mete apse sou klou, san madanm nan pa di l ale, li rakwoche. Mezanmi, tèt Lepè cho. Li pase yon rès jounen travay nan nwa.